Chak m rele w toujou gon stil w ap fè, sa ki pase menm, pa gen dwa renmen w? E de chantè pale. Kòman w renmen m nan? Men wè m di sa, m pa nan bagay relasyon avèk pèsonn. Nou menm depi yo ansanm avè nou e kè moun n ap brize, n pa bay moun valè, men m di sa wè, m kanpe dan. Men me papa dòk m retire kè met motè, m pa nan bagay renmen avèk pèsonn la nan moman. Epi w ap vin di w renmen m, kiyès ou ye? Pale m de ou. Ou pa ta kwè sa. Kiyès ou ye? John ranje kamera sou mwen John ranje l John. John John pitit gason m ranje kamera sou mwen èske m bon? Ok. Pa kòmanse tranble la a non rete an plas. Papa m ou bezwen gason. Manman m la toujou e son gwo machann manje li la. Sa w di manman w ye? Machann manje. Men sa ke te bay. Gad gad jan jodi a gad jan w konvenk mwen jodi a. Enben cheri nou renmen. Jezi. M renmen w wi. Nou renmen. Nou renmen. Enben enben cheri n ap tou al kot manman w lan. Ann al fè yon rive wè manman w. Si m ta deside ba w yon kraze, kòman w t ap kraze m, slow oubyen bosal? Jan m ap gade la a. M ap di w bagay la ki fò wi. Jan w ye la a, e bosal pou m al sou ou wi. Ben m pa t ap ret moun nan men w ankò, w t ap tiye m. M t ap depatya w. Sòti m la. Nèg pa jwe.